Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Se yon gran onè e plezi pou ke nou kapab pataje avèk ou videyo sa ke nou te anonse sou yon live Facebook kote nou te di nou pral pale de yon sijè enteresan, yon sijè petèt ke anpil moun ap anvi tande, majorite moun ap anvi tande, paske se pa yon sijè ki fasil abòde, e sitou nan milye nou yo, nan milye evanjelik la. Donk, m ap mande nou tou enpe de pasyans paske paj mwen an li swiv pa 2 gwoup moun ki se Ayisyen e Brezilyen. Donk, aksepte ke nou pafwa pale yon ti kras pòtigè pou si gen nan yo ki ap swiv, paske souvan yo reklame di yo pa tande menm lè nou pataje yon ti videyo sou Facebook. Donk, n ap blije pale un petit peu pòtigè, menm si kreyòl yo ap plis. Donk, pou nou pèmèt ke moun ki ap swiv kanal YouTube nou an, ki se Ronald Braichi Aristil, kapab satisfè. E moun k ap swiv nan paj nou an tou, paj Facebook nou ki se Ronald Aristil, kapab soti satisfè. Nou salye nou tout, nou espere ke nou pral kontan pou ke nou asiste a seri de videyo ke nou pral pale sur le mariage, le divorce et le remariage. Donk yon sijè ki pa abòde fasilman dans le milieu chrétien, nan legliz nou yo espesyalman. Estamos muito feliz de compartilhar com você esse vídeo no qual nós vamos falar sobre o casamento, o divórcio e o recasamento, um assunto que as igrejas quase não querem falar, mas eu senti que é importante de falar sobre o assunto. E vocês já sabem que os meus vídeos têm duas línguas, o crioulo e português. Crioulo portuguesa. Então, vamos falar sobre esse assunto interessante. Aleluia. Nou pral pale de sijè sa, nou pral mande w sèlman kòman ou kapab ede nou, se pataje au maximum possible, e non sèlman pataje, men osi e like, kòmante, ou kapab poze nou kesyon tou, e n ap li kòmantè yo, e n ap prè pou n reponn kesyon yo. Se pou nou di deja, se pa yon sijè ke moun abòde, moun pale, pastè yo pale fasilman, paske li rete yon sijè ki pa abòde, le mariage, divorce et le remariage. Jeneralman, mwen te anonse nou pral pale de divòs, men li t ap manke de sans si nou ta pral pale de divòs dirèkteman san nou pa menm pale de maryaj, paske pou pale de divòs, il faut ke li te genyen sa nou rele le mariage. Então, é importante de falar sobre o casamento, o divórcio e recasamento. Para falar sobre o divórcio, tem que falar sobre o casamento, porque se não tem casamento, não tem divórcio. Na verdade, é claro, irmãos. Por isso é importante que a gente fala do divórcio e também, antes de divórcio, falar do casamento. E sa k fè mwen pral pale avèk nou de sijè sa ki trè enteresan e m espere ke n a pral tande, paske gen moun ki di, èske yon kretyen ka divòse? Gen lòt ki di non, yon kretyen pa ka divòse. Gen lòt ki di wi, li ka divòse. Gen moun ki di, èske Dye konnen divòs? Gen moun ki di Bondye pa konnen divòs. Gen moun ki di Bondye konnen divòs. Gen moun ki di, a, si yon moun divòse, èske li ka remarye? Gen lòt ki di non, pa gen kesyon sa menm. Gen lòt ki di wi, li ka remarye. Donk, nou pral wè tout sijè sa yo, nou pral pale de tout pwen sa yo, e tout moun pral soti satisfè. Como a gente que fala, um crente pode divorciar, um crente não pode divorciar. Um crente se divorciar pode recasar, um crente não pode recasar. Muitas questões. Então nós vamos falar de tudo, nós vamos esclarecer as coisas através da Bíblia, que é a palavra de Deus. Amém, irmãos? Vamos começar. Ann nou kòmanse sijè sa ki se le mariage, le divorce et le remariage. Amen. E alò, selon la Bible, maryaj la se inyon yon fanm avèk yon gason. Inyon yon fanm avèk yon gason. Se sa le maryaj. Petèt jodi a, anpil moun k ap pale, oh, maryaj la, li kapab de pèsòn de menm sèks. Sa pa rele maryaj. M pa konn ki non y ap bay, men selon la Bib, sa pa rele maryaj paske il n'existe pas, selon la Bible, le mariage de deux personnes de même sexe. Ça n'existe pas. M pa konn si y ap bay yon non, men pou nou menm, se pa le mariage. Paske la Bib di, le mariage, c'est un homme et une femme. Li pa gen wout pa bwa. Amèn. Li pa gen wout pa bwa. Si de gason marye, di yo marye, yo fè yon bagay, men se pa maryaj. Paske yo fè yon bagay kèlkonk. Men selon la Bib, le mariage, c'est l'affaire d'un homme et d'une femme. Amèn. O casamento, a Bíblia fala que é a união de um homem e uma mulher. Um homem e uma mulher. Hoje a gente fala que dois homens podem se casar. E para mim, nós não possamos chamar isso casamento. Você pode dar qualquer nome que você quiser, mas segundo a Bíblia, da palavra de Deus, o casamento é a coisa de um homem e uma mulher. Eu não estou prejudicando ninguém. Prejudicando ninguém. Não tenho preconceito com ninguém. Só eu falo o que a Bíblia fala. E desde no começo da criatura, Deus criou um homem e uma mulher. Depi nan kreyasyon mond lan, Bondye kreye yon gason e yon fanm. Vwaye, li di sa nan Jenèz chapitre 2, e dans le Nouveau Testament, Jésus-Christ réitère pou l di le mariage c'est l'affaire d'un homme et d'une femme. Regardez avec moi dans le livre de Matthieu, chapitre 19. Hein, a Bíblia fala isso no livro de Gênesis, no começo da criatura. Deus criou um homem e uma mulher e eles colocaram junto. Amém. Amém. Eles colocaram junto. Então, ele lhes colocou junto. Por isso, Jesus mesmo esclarecer isso no livro de Mateus, capítulo 19, versículo 4 e 6. Vamos ver junto. Ann nou wè ansanm Matthieu chapitre 19. Matthieu chapitre 19, verset 4 et 6. Ann nou wè ki sa l di la. Li di konsa, Il répondit, N'avez-vous pas lu que le Créateur au commencement dit, l'homme, au commencement dit l'homme et la femme, et qu'il dit, ok? Oh, créa, oh, excusez-moi, n'avez-vous pas lu que le Créateur, au commencement, fit l'homme et la femme, et qu'il dit, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint. La, la Bible parlait de un homme et une femme depuis au commencement. Un homme et une femme. E li mete yo ansanm. Li di lòm nan va kite manman l avèk papa l, l al atache l avèk madanm li e yo va fè yon sèl. La, li pale de yon nonm k ap pral kite manman l ak papa l. Li pa di yon nonm ap pral kite manman l ak papa l pou l al jwenn yon lòt nonm. Ok? Alò, a Bíblia fala que um homem, no começo Deus criou o homem e a mulher. E por isso mesmo o homem deixará o seu pai e a sua mãe para se juntar com a sua mulher. E não irão mais dois, mas serão um só. Amém? Um só. Isso é o desejo de Deus. Um homem e uma mulher. Donk, nou eklèsi pou nou di, le mariage c'est l'affaire d'un homme et yon femme. E nou vle di w atravè sa, ke se Dye menm ki te enstitiye maryaj la. Se pa yon moun ki te enstitiye le mariage, men se Dye menm ki enstitiye maryaj la, kote li plase yon gason avèk yon fanm. Lè l fin kreye Adan, li kreye Èv atravè yon kòt nan Adan, e Adan aksepte Èv se madanm li, e Bondye plase yo pou yo viv, pou yo kwase, pou yo miltipliye latè. Se l'institution la plus ancienne de toute l'histoire de l'humanité, le mariage. Amèn. O casamento foi instituído por Deus. É Deus que instituiu o casamento. É a instituição mais velha que existe. Amém? O casamento é uma instituição, não é qualquer coisa. Le mariage, ce n'est pas n'importe quelle chose. Le mariage, c'est une chose de valeur, c'est une institution fondée par Dieu même. E se pou sa menm nou dwe konprann ke maryaj la gen plis valè ke yon marye. Kisa m vle di pa la? Sètadi, yon enstitisyon gen plis valè ke yon moun ki antre anndan enstitisyon an. Pa egzanp, si m ta pale du Sénat de la République, le Sénat de la République c'est une institution. Le Sénat a plus de valeur qu'un sénateur, qu'un parlementaire quelconque. Ok? Le Sénat a plus de valeur qu'un parlementaire, qu'un parlementaire quelconque. Parce que le Sénat, c'est l'institution. Par exemple, la présidence. La présidence, c'est une institution. Sètadi prezidan, li vin antre nan enstitisyon an. Le président peut mourir, le président peut démissionner, le président peut être déchu, mais l'institution doit demeurer, l'institution doit rester. C'est-à-dire l'institution est plus valable que celui qui fait partie de l'institution. Hein? C'est difficile à comprendre. Kisa m vle di? Maryaj la se yon enstitisyon. Se yon enstitisyon de valè. Sètadi, lè w antre anndan enstitisyon maryaj la, i gen de prensip, i gen de règ. E lè w vyole prensip sa yo, lè w vyole règ sa yo, se ke w gen tandans pou sal enstitisyon sa ki se maryaj la. Alelouya! E lè w sal enstitisyon sa ki se maryaj la, pa bliye ou annafè avèk moun ki fonde enstitisyon an ki se Bondye. Amèn! Se Bondye ki fonde enstitisyon an, lè w sal li, lè w fè de choz ki pa an rapò avèk lenstitisyon an, ki kont lalwa ki etabli nan enstitisyon an, se ke ou sal enstitisyon an, e lè sa ou gen pwoblèm avèk moun ki fonde, ki fè enstitisyon an. O casamento é uma instituição. Como eu posso explicar isso? Por exemplo, o Senado da República é uma instituição. Um senador não tem mais valor do que o Senado. O Senado tem mais valor do que um senador. Por exemplo, a presidência. A presidência é uma instituição. O presidente passa, o presidente demissiona, o presidente pode derrotado, mas a instituição vai ficar. Então, se o presidente não respeita a disciplina, as leis que tem na instituição que é a presidência, ele vai ter problema com as leis, com a república. Igual o casamento é uma instituição. Uma pessoa que entrar no casamento não tem mais valor do que a instituição que é o casamento. Se a pessoa violou as leis do casamento, essa pessoa tem problema com aquele que fundou, aquele que criou a instituição que é Deus. Amém? Quando uma pessoa faz algo que não faz parte da instituição, que é o casamento, quando uma pessoa que casada faz algo que não faz parte do casamento, essa pessoa tem problema diretamente com Deus. É certo? Você não acreditava isso. Agora você está sabendo. Amém? Et c'est pourquoi menm lòske yon pastè ap fè, ap selebre yon maryaj, gen de bagay ke li kesyone lè yon prèt ap fè yon maryaj, gen de kesyon enpètinant ke li poze, gen anpil chalè, mes frères et sœurs, gen de kesyon ke l poze ki enpètinant a moun k ap marye yo. Kesyon enpètinan ke l poze a yo menm. Pa egzanp, mesye èske w aksepte pran madanm sa pou viv avèk li nan bon jou kòm nan move jou? Èske w aksepte pou fidèl avèk li jiskaske la mort nous sépare? C'est une question impertinente. Jiskaske, madam, èske w aksepte rete fidèl avèk mari w, pou marye avèk li, pou rete fidèl avèk li, nan bon kòm nan move jou, jiskaske lanmò nou separe, oubyen vous sépare? Wi, pastè. Wi, mon père. Hum! Poukisa cette question est pertinente? C'est parce que dans cette institution, il y a des règles qu'on ne doit pas violer, il y a des principes qu'on ne doit pas violer, qu'on doit respecter. E por isso, no casamento, quando uma pessoa está em frente de um pastor, em face de um pastor, diante de um pastor, de um padre, ele questionou: mulher, você aceita de viver fiel com esse homem até que a morte vos separa? Sim, padre, sim, pastor. De ser fiel em todo tempo. Sim, pastor. Irmãos, não é qualquer coisa, não. Quando você viola, você não respeita as leis do casamento, sabe que você está no problema com Deus mesmo, que é o dono da instituição que é o casamento. Entendeu? Porque o casamento é uma instituição. Uma instituição que todo mundo que quer entrar no casamento tem que respeitar. Anpil fwa, lè nou pral marye, nou gen foli. E sa k fè li enpòtan. Apot Pòl ensiste, li di, li enpòtan, li bon pou marye, men li pi bon pou pa ta marye. Paske se pa un jeu, se pa nenpòt kèl choz, le mariage. Le mariage, anpil fwa, sa ki enpòtan lè moun yo pral marye, se foto, sa ki enpòtan, sa ki enterese medam yo menm, se la robe blanche, se la voile, hein, hein, la voile, il y a le voile, il y a la voile. Je pense que c'est la voile. Se la voile ki enterese yo, les poses de photo, les gâteaux, se sa ki enterese medam yo nan maryaj la. Petèt gason an li, sa ki enterese l, se la soirée, lanvi soti nan sal maryaj la, pou l al, hein, ou konprann? Ou konprann? Donk, le photo, les photos, les gâteaux, la robe blanche, limouzin, sa yo se bagay fijitif, se bagay pou yon moman, men le mariage menm, la responsabilité menm, se quelque chose de grand, paske lè w marye, responsabilite a peze, responsabilite a lou, paske w genyen des principes et des règles. Anpil fwa, gen moun ki panse, paske pastè a te di, èske w aksepte pou w viv ak madanm nan, nan bon tan, pour le meilleur, tann m di l an franse, pour le meilleur et pour le pire. Et parce que le monsieur a répondu, oui, pasteur, ou parce que la femme a répondu, oui, pasteur, on pense qu'on peut tout faire au conjoint. C'est vrai? Ou panse w ka fè moun ki anfas ou a, moun ke w ap viv avèk li a nenpòt kèl choz, paske l te di wi pastè dans le bon comme dans le mauvais jour? Il y a des choses qui ne font pas partie dans le bon comme dans le mauvais jour. Si w marye ou pa respekte mari w, epi sa fè pati dans le bon comme dans le mauvais jour. Si w marye, ou pa konnen mari w bezwen manje, ou pa konnen ke rad li dwe pwòp, ou pa konnen ke w dwe bay love, epi sa fè pati du bon et du mauvais jour. Si w marye kòm gason, ou ap maltrete madanm ou, w ap bay lòt kotri, ou gen lòt fanm akote, lòt boubout akote, epi w panse sa fè pati du bon et du mauvais jour. Si w marye, ou pa ba madanm ou kòb, ou si w gen kòb, se lòt moun, se fanm deyò w ap bay li, w ap lave men w nan figi madanm ou, w ap maltrete l, w ap bat li, epi w panse c'est pour le meilleur et pour le pire. Non, ça ne font pas partie pour le meilleur et pour le pire. Au contraire, ça dérange l'institution qui est le mariage. Muitas vezes, quando os pastores questionam, os padres questionam, você aceita de viver com o teu marido no bom, como nos dias maus? Sim, pastor. Você pensa por isso que o seu cônjuge vai aceitar que você fez tudo? Que você não respeita, que você não respeita as disciplinas que tem no casamento? Você, como homem, você pensa que você pode gastar o dinheiro no bêbado, como falar em português, vai tomar cerveja todo dia com o seu dinheiro. Você sabe que você vai abandonar a mulher com criança em casa, sem ajudar ela. Você pensa, tem outra mulher fora. Você pensa que isso faz parte dos bons ou maus dias? Não, não é isso não que o pastor fala. Não é isso não que o padre fala. É você como mulher, você é casada, você não respeita o teu marido. Você pensa que você fazer qualquer coisa na cara do teu marido. E então, você vai dizer, ah, não esquece que você respondeu, eu aceito de viver com você nos bons e nos maus dias. Assim não. Não, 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 não. Não, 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 não. Nos bons como nos maus dias, quando tem as dificuldades da vida, quando tem doença, quando tem desempregado, perde de emprego, tudo isso faz parte dos bons e maus dias. Lè pastè a pale de mauvais et de bons jours, se kan gen pwoblèm, se kan gen maladi, se kan pèdi travay, se kan gen timoun ap malad, se sa yo ki move. Men se pa maltrete madanm nan, maltrete mari a, ki bon, ki move jou. Frè e sè, Dye kondane moun ki pa respekte lòd, moun ki pa respekte lè lwa ki genyen nan maryaj la, ki se yon enstitisyon. Dye pa aksepte sa. Sa k fè m te di w, Dye onore enstitisyon sa ki è le maryaj. Dye valorize enstitisyon sa. E Dye gen pwoblèm avèk tout moun ki panse ke yo ka detwi le maryaj, ki panse ke yo ka elimine le maryaj, ki panse ke yo ka fè sa yo vle nan maryaj, ki pa respekte les principes et discipline ki genyen nan maryaj. Ebre, chapitre 13, verset 4. Gade kisa Bondye di nan Ebre, chapitre 13, verset 4, concernant le mariage. Il dit que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Dieu pa di que les mariés soient honorés de tous. Não, Deus não fala aqui, no Hebreu capítulo 13, versículo 4. Deus não fala aqui os casados, mas ele falou do casamento. Que le mariage soit honoré. C'est pas que le marié, les mariés, non. Le mariage qui est l'institution. Paske Bondye gen pwoblèm avèk moun ki pa respekte angajman yo, yo te pran nan maryaj la. Bondye gen pwoblèm avèk moun ki souye li konjigal la. Moun ki tonbe nan adiltè, moun ki pa respekte maryaj la, ki enfidèl nan maryaj la. Bondye gen pwoblèm avèk yo. Gade sa l di nan dènye pati, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Moun ki pa respekte prensip ki genyen nan enstitisyon ki se maryaj la. Moun ki pa respekte prensip ki genyen, ki etabli nan maryaj la. Dye ap jije yo. Dye ap jije adiltè. Moun ki marye k ap fè adiltè, moun ki marye k ap kite madanm ou pou al pran lòt fanm akote, ou gen 2, ou gen 3, m pa konn si se yon ekip w ap fè. Gen fanm k ap twonpe mari yo. Bondye di ou souye enstitisyon an, e pou sa l ap jije w. Amèn. Frè e sè, le mariage. E menm dan Lansyen Testaman, Labib di, mesye yo te konn divòse tou senpleman paske madanm nan fè kèlke choz onte. Paske madanm nan fè yon bagay ki lèd. Nèg la te gen dwa pou l divòse ak yon fanm tou senpleman paske li fè yon bagay ki lèd. Selon Detewonòm 24 vèsè 1 a 4. Hein? Le mariage, c'est une institution. Si w pa santi w prè pou antre nan enstitisyon sa, pa antre. Pa al marye. Paske se yon enstitisyon. Si w pa ka respekte disiplin ki genyen nan enstitisyon sa, pa al marye. Li bon pou rete pou kò w, olye ke w al marye pou pa ka respekte sa ki genyen nan maryaj la. Le mariage, c'est une bonne chose. Le mariage est bon. Se sa ke apot Paul di. Mais il est mieux de ne pas se marier. Ok? Men Labib di, toutfwa si w pa ka kontwole kò w, nan 1 Korentyen chapitre 7, si w santi des brûlures, sa vle di si w santi kò w ap brile w, se pa, li di mieux vaut, hein, se marier que d'être brûlé. Ce n'est pas brûlé en enfer non ke Labib pale la. Se sa vle di lè kò a pa ka sipòte a. Se sa Labib ap pale la. Ok? Men si w ka rete, li pi bon. Frères et sœurs, le mariage se pa yon jwèt. Gen de, m konn tande de fanm ki di, oh m ta jwenn yon bag m ta kite l. Sa se betize. Si l ta jwenn yon bag pou l ta kite l. E jodi a nou chache maryaj par tous les moyens, men nou pa rann kont sa ki genyen nan maryaj. Pafwa nou pa respekte angajman ki gen nan maryaj. Donk nou swete ke maryaj la, ke nou respekte l. Paske maryaj se yon enstitisyon. E sa k fè m ap di, se pa sèlman yon kretyen, yon moun ki marye legliz, ki se kretyèn oubyen kretyen ke maryaj yo gen valè. Tout moun ki marye avèk, m ap pale de maryaj yon fanm e yon gason, pou Bondye se la menm choz. Amèn! O casamento é coisa de Deus. O casamento de um homem e uma mulher é coisa de Deus. Todo mundo que casa, que se casa, Deus aceita o seu casamento. Se é o casamento de uma mulher e um homem, é a instituição de Deus. Não é a questão porque o casamento é celebrado por um pastor, por um padre, o outro. Não, é o casamento. Mulher e homem. Le mariage d'un homme et une femme. C'est ça que je parle. Ok? Sa vle di, menm si se yon pastè ki marye w, menm si se yon lòt prèt ki marye w, menm si se depi w marye, Dye aksepte se ou fè pati de yon enstitisyon e ou dwe respekte lòd ki gen nan enstitisyon sa. Ou pa bezwen moun ki legliz, depi w marye se pou w fidèl nan maryaj ou. Se pou w respekte maryaj ou. Se pou w obeyi mari w tankou Labib di a. Paske maryaj la se senbòl alyans Jezikri avèk legliz la. Sa k fè Labib itilize sa menm, alyans legliz la avèk Jezikri se senbòl alyans yon òm ki marye avèk yon fanm. Amèn! Amèn! Donk, mwen espere ke ou te edifye nan premyè pati videyo ki pale de maryaj, divòs e remaryaj. Mwen espere ke w ap pral swiv tout videyo nou yo e w ap pral pataje yo, w ap pral kòmante yo, ou pral like, ou pral voye bon zanmi w. E gen kesyon, gen bagay m konnen w ap pral enteresan anpil pou w nan videyo sa. Men n ap vin avèk yo. E ou pral kontan pou kapab tande yo. Pa bliye, pwochen videyo a, nou va pale de èske Bondye dakò avèk divòs la? Èske yon kretyen ka divòse? Èske Bondye dakò avèk divòs la? Kisa Bondye wè de divòs la? Hein? Hein? E ki kondisyon tou si yon kretyen ka divòse selon Labib? Se pa selon mwen menm. E pwochèn petèt li ka nan twazyèm videyo, nou va wè les conditions ke Labib bay pou yon kretyen kapab divòse e si l kapab remarye. M p ap bay tout bagay. Petèt li ka remarye, li ka pa ka remarye. Anpil moun anvi rive la. M sonje gen moun ki gentan kòmante di Bondye pa dakò avèk remaryaj la. M pa gen pwoblèm avè w, n ap vini. Ok? Donk, nou espere ke ou edifye, ke Bondye beni w, e poze kesyon, e nou va reponn kesyon yo. Donk, yon pwochen videyo, se a byento. Tchaw! Bondye beni nou tout.